Men boul ki pral kraze bank pou tiraj 19 out 2025 lan la. Fanatik yo kòman nou ye? Bon, e m espere ke nou anfòm, m espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Alò, m ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke m kapab prezan pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo. E ke fanatik mwen yo kapab prezan la pou y ap enjoy videyo boul cho ke Ti Ato 509 pote pou yo. Alò, maten an la, E alò, an efèt, yè swa, yè swa nou frape nan 20, ok? Nou frape nan 20 ki fè premye lo nan Georgia. E ta sanble, ta sanble gen anpil moun ki pa genyen nan 20 an. Men m ap poze mwen kesyon kòman sa se fè, kòman nou fè pa genyen nan 20? Se youn nan kesyon m ap poze mwen la, kòman nou fè pa genyen nan 20? Si n pa genyen nan 20. Paske, depi nan maten m te di nou boul sa son boul, nou pa sipoze neglije la, 20. Ou konprann? E sa fè m ap di nou li enpòtan pou nou antre nan VIP. Ou konprann? Li enpòtan pou nou antre nan VIP paske la, imajine w, ou nan VIP, w ap rate 20 sa la. Ou pa ka rate 20 an. Paske se yon moun ki ekstrèmeman pwisan li ye. Y ap, m di nou sa, y ap pran l avan lè, y ap pote boure sou li avan lè. E efektivman vre, yo fè l vre. Imajine w yè 17 yo pote boure sou 20. Alò yè 18, yo pote boure sou 20 alò. Ok? So la fanatik yo, e gen de kalkil ki enpòtan pou nou konnen yo. Antouka. So, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Ato 509 zanmi m, pa pase inapèsi zanmi m, men sa pou fè. Pandan w ap gade videyo a sou YouTube lan la, ou menm k ap swiv nou sou YouTube la, men sa pou fè, ok? W ap, pandan w ap gade videyo a la, w ap wè bouton sa la k make s'abonner, pa vre? W ap klike sou li. Ou klike sou li, lè w fin klike sou li, w ap wè ti klòch la parèt, w ap retounen klike sou ti klòch la. Men ni, l ap ba w, l ap ba w ekran dafichaj sa la, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Pa bliye! Ou menm kap gade video a tou, siw vle ou kapab pran abònman la, wap klike sou sa la pou pran abònman, wap wè wap wè make s'abonner la. La a se moman la wap kapab pran abònman ok. Kòm nou pap pran nou pa prale twò lwen la, nou pa prale nan sijè sa, so nap voye paj sa ale. Epi pandan wap gade video a la, sa li vrèman enpòtan pou fè. Wè la wap like video a. Men ni wè li. Lè w like li, li parèt e ti pous la parèt tou nwa. So la fanatik yo, sa li vrèman enpòtan pou nou fè lè nap gade video guys. J'aime video yo epi pataje yo. Si w poko abòne zanmi m, Vin nan fanmi an, antre, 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 antre. Antre nan fanmi an, gade koze, antre, a. Se nou k ap fè koze isit. Se nou k ap fè koze isit. Byen kou mal zanmi m, n ap frape, n ap fè yon premye lo, n ap fè yon dezyèm lo kanmenm. M pa vin fè djòlè isit la la. M pa vin fè djòlè isit la la. Konprann? Sèl la pa ka di l sale. M ap kite nou nou menm pou nou di èske nou wè sèl la bon. Tande byen guys. 36. Se premye grenn boul ou sipoze genyen nan fich ou la a depi w ap jwe bòlèt pou jodi an la ki se 19 out 2025 lan la. 36. Se grenn boul ou sipoze altène nan bòlèt lan la a. Mwen menm m pa pral ba l tiraj espesifik, men si m ta pral eseye ba li, ba li, ba li limit li, m t ap ba li de Florida avèk New York. 36. Men li plis pou New York. Li plis pou New York. So la fanatik yo, nan pral pote boure sou li la pou nou gade kisa kap di, kisa kap fèt la. Bon, pwent loto ke nap gen pou nou kenbe maten an la, nap gen pou nou kenbe 0, 7, 8. Donk sètadi, boul ke m pral ba nou la yo, nap mete chif sa yo devan yo pou nou al fè loto 3 chif. Ok? E lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan, se ke ou menm ki pral jwe bòlèt, si ou an Ayiti, Al fè fich ou nan avantaj pam. Si ou poko gen aplikasyon an, al telechaje l zanmi m. Wap jwenn li ni nan App Store ni nan Play Store. Donk, telechaje aplikasyon an, enskri sou li. E lè n ap enskri sou aplikasyon avantaj pam nan, sonje rantre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Ok? E la fanatik yo, Nou menm ki Etazini ki ap jwe bòlèt, tande byen. Gon yon bagay fòk mwen aksantye sou li pou nou la. Ou wè lè m ap pale de yon bagay, lè nou wè m ap pwomote yon bòlèt, sitou pou bòlèt Etazini yo, mwen toujou asire m ke si gen yon moun k ap jwe, paske se mwen ki ba w, ki ba w, ki ba w kote pou al jwe a, Si gen yon pwoblèm ki pase, ou kontakte m, fòk m kapab kanpe la tenfas avèk ou pou m jere pwoblèm nan. Ou konprann? Sa vle di la, se jis pou m kapab fè nou konprann ke mwen m pa kapab mete nou nan move chemen pou n al, pou n al, pou n al, pou n al jwe nenpòt kote. Donk, ekri Samy Lotto oubyen rele Samy Lotto nan plis 1 914 505 15 34. E n ap wè sa. A mèt repriz m ap fè pwomosyon la, on pwoblèm pase. Men, m pa ba nou manti mwen. M pa nèg ki kapab sipòte pwoblèm. Depi m wè on premye pase, on dezyèm pase, m pap kenbe rès la. Non sèlman m ap kanpe, e m ap vin avèk pwoblèm nan la, paske si m ta fè pwomosyon pou li, mwen kanpe l, mwen gen rezon ki fè m kanpe l. Ok? Depi se pwoblèm t ap vin ladan l, m ap tou di nou la, gade m kanpe tèl pwomosyon, e tèl moun, tèl moun, tèl bagay pa bon. M klè sou sa zanmi m. E si nou wè m pèsiste nan yon pwomosyon, se paske l bon. E m toujou di nou sa, gen 2 pwomosyon m fè sou rezo a la. Se Samy Lotto epi Jenn Lotto. 2 pwomosyon sa yo la, m pa ba nou manti, 2 kote sa yo nou kapab jwe bòlèt ladan yo, je fèmen. Je fèmen. Antouka, ekri Samy Lotto nan plis 1 914 505 15 34. Alò, dezyèm grenn boul ke nou dwe kenbe la pou maten an la fanatik yo, n ap kenbe pou mwen 68. N ap pral gen koze nan men nou la pou n fè la jodi a la avèk boul sa yo la. 68 se yon boul ki pa gen tiraj fiks. Nou kapab veye li la nan tou lè 3 tiraj yo, ok? So pa bliye, ou menm ki ta renmen rantre nan VIP 359 la zanmi m, ou kapab ekri m nan plis 1 809 205 70 83. Ekri m pou w kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Gon grenn bagay ki trè enpòtan ankò la maten an la pou nou konnen fanatik yo, sè ke n ap pran nan boul retounèl. Maten an la bòlèt la pral frape nou avèk boul retounèl guys. Ok. M pap di nou anyen. M pap di nou anyen. Veye retounèl maten an la. Ok. Alò, e n ap avanse, n ap avanse avèk 81 kòm yon grenn boul la, m pa ba nou manti, ki trè move. Dabitid, moun ki konn swiv mwen yo, alò, m toujou di nou sa. So, gen de seri de boul otomatikman yo tonbe, prefere se nèg yo pa bay yo, ke se nou menm ki pou kite boul sa yo atè n pa jwe yo. Nou pa ka wè 94 30 atè, epi pou nou di ok, se 81 n ap kite l anlè. Jamè. Keyi l! Mete l nan fich ou zanmi m. 81. Mete l nan fich ou. Se nèg yo pou pa bay boul sa, olye se nou pou pa vin avè l. Depi w wè 94 30, fèmen je w, ale, gade, mete 81 nan fich ou. Dayè, lè se 03 49, li se 18. Lè se 30, li se 94, li se 81. E pa ke m di 18 enposib non. E pa sa m di. Men la, n ap al pote boure sou 81. E dayè, lòt bagay ki gen la, m wè l plis pou New York. Men li pa enposib pou Florida non, men l plis pou New York. Ou konprann? E lòt bagay ki pral enpòtan, se ke yo ba nou 12, yo ba nou 10. Pa bliye, boul sa yo, yo pote 11, yo pote 81 tou. Donk, n ap si, guys, kite yon like sou videyo a. Pe enpòt sou TikTok, Facebook, YouTube, jèm videyo a. Ok? Jèm videyo a. Alò, la fanatik yo, nou gen 06 ki son lòt bèl grenn boul la. 06 e son boul, m te kapab ranplase l pa yon boul retounèl wi, men m panse ke 06 pa yon move opsyon pou jodi a, sitou jodi a 19. So li pa yon move opsyon. N ap kenbe men avèk 06 e sitou nan New York. Ok, New York, e New York, New York, New York, New York, Florida. 06 pa yon move boul pou yo, ou konprann? Epi lòt manman penba ke m ap pote pou nou la ki se 53. E son boul ke nou pote boure sou li avan lè, paske nou gentan wè gen de seri de boul la pandan jou sa yo la y ap pote avan lè yo. An efèt, nou chwazi kanpe menm jan tou, paske m toujou di nou sa, bòlèt la, e mwen, bòlèt la se resipyan, mwen menm se kontni an. Pe enpòt fòm li pran, mwen oblije pran l tou. Donk, sètadi la fanatik yo, e n ap vanse. Alò, 53 son boul la, e nou kapab veye nan Georgia avèk Florida. Ok? So la, zanmi m yo, maryaj ke n ap veye mwen la maten an la, n ap veye 35 82, n ap veye, n ap veye 36 12, n ap veye 84 12. Pa bliye maten, yè swa n ap lite avèk 84, yo pa bay li. Sa vle di, yo gen gwo posiblite pou yo vin sòti pou yo ba nou remò la. Men m pa pral fokalize nou la sou sa. Paske, wè si m t ap, si m t ap, si m t ap moute avèk yon boul, maten an la, nan plas 06, paske m yon ti jan doute sou 06, se 82 l t ap ye. M pa t ap pote boure sou 84, se 82 l t ap ye. Men, e, nou konnen, nou nan gè, nou nan gè, e nou pa pral fè, nou pa pral repliye, nou pa pral repliye pou ti bagay, ou konprann? So nou nan gè, guys. Antouka la, fanatik yo, n ap pral veye lòt sa yo mwen ki se 103 536 806. Ok? An efèt, ann fè l, ann fè l 882 nan plas 806 la. 882. N ap fè 882 de preferans, ok? So la fanatik yo, nou menm ki pral jwe bòlèt nan la zanmi m yo, li pa 2 pa 3 zanmi m, si w an Ayiti, se avantaj pa m li ye. E ou menm ki Etazini ki pral jwe bòlèt la zanmi m, ekri Samy Lotto nan plis 1 914 505 15 34. Ekri Samy Lotto zanmi m pou kapab fè fich ou san pwoblèm. So guys, e pa bliye tou, nou menm ki ta renmen jwenn mwens boul konparativman avèk boul sa yo ke m pote pou nou la, nou gen yon grenn bagay nou kapab fè, se ekri m nan plis 1 809 205 70 83. Epi asire nou ke kòb nou prè pou nou antre nan VIP a guys. Much love pou nou, n ap kwaze nan live rezilta pita.